Nou te kòmanse avèk yon pè lapè, nan mwens ke 1 an, nou depase 400 pè lapè. Tout espas sa yo se espas matènite yo, ou ka wè piti yo la avèk manman yo. Pa egzanp, ou genyen 2 femèl lapè, ou ka jere lekòl pitit ou avèk li. M pati depi lè ke m te gen 17 an daj. E nou fè 36 an Etazini. Nou toujou pa janm dekonekte a peyi nou, nou pa janm dekonekte a Marmelade. Lè w ap gade nan espas sa la, nou menm nou gentan rebwaze 5000 pye bwa. Lekòl la se yon lekòl gratit li ye. Timoun yo rantre de king jiska sizyèm ane san ke yo pa peye 5 gob. E yo manje tou san ke yo pa peye 5 gob. Pou n sovgade fiti timoun yo, nou aprann paran yo kòman pou yo rebwaze tè yo. Se yon devwa sakre pou chak grenn Ayisyen, endistenkteman, pou n met men nou nan pat la, pou n wè kòman nou ka retire Ayiti nan nivo Ayiti ye la a. Non pa m se Apot Alain Laguerre. Nou egzakteman Marmelade, depatman de l'Artibonite. Kote nou ye la egzakteman se nan fèm Lapè Marmelade. Èske ou fèt, grandi e rete Marmelade oubyen ou te fè ti ale vini? Fon ti pale nou de background sila. Wi, mwen menm mwen fèt Marmelade, se yon natif natal de Marmelade. E dan lè zane 90, e paran m te pran desizyon pou te fè m viv definitif nan peyi etranje, pli presizeman Etazini. E nou fè 36 an Etazini, malgre ke nou toujou pa janm dekonekte a peyi nou, nou pa janm dekonekte a Marmelade. E men nou toujou ap fè ale retou. E toujou fè ale retou, men an 2000, e m te plis, prezans mwen te vin pli souvan e Marmelade dan lè zane 2000, nan domèn evanjelizasyon. Lè w ap prezante w la, ou te di w se apot. M panse nou pral rive sou sa, men avan tou, poukisa w te deside lanse w nan avanti sa ki se elve lapen? Premyèman, se pandan ke m ap priye Ozetazini, m te a Port Saint Lucie, an mas 2025. Epi, pa revelasyon, m resevwa yon revelasyon sou lapen. Epi, m kontinye ale pou m fè rechèch apwofondi. Epi, lè m gade, m wè ki benefik lapen genyen pou yon peyi. E dè lò, nou fè plis rechèch, e vi a ensekirite alimantè ke Ayiti ap travèse, nou vin wè poukwa pa nou itilize tout benefik sa yo ke Lèzetazini te benefisye dan lèzane 1943, lè yo menm yo t ap pase yon kriz alimantè egi. E pliske Ayiti pou le moman aktyèl, nou gen 6 milyon Ayisyen ki pa ka manje e nou gen plis de 99 pousan Ayisyen ki an defisyans pwoteyin, m di poukwa pa mete syans kinikilti a la dispozisyon Ayisyen e pli presizeman nan Marmelade. Ak konbyen lapen nou te kòmanse e jodi ak konbyen nou ye? Nou kòmanse avèk yon pè lapen an avril 2025. Epi, lè ke nou wè nan nivo to kriz alimantè la ye an Ayiti, m di pliske m ap pwodui lapen pou m kapab reponn a yon defi ke Ayiti ap travèse. E nan jen 2025, n achte 7 mè. E kidonk nou te vin rive a 8 mè pwodiktris. E dè lò, nou depase 400 pè lapen. Gen sa, alò nou te lanse fèm nan, nou te gen 1 an de pwodiksyon. Epi nou te lanse premye me a Gonayiv, nan yon fwa ke yo te envite nou. Epi dè lò, nou kòmanse ap vann lapen, ni moun k achte lapen pou konsomasyon, ni sa k achte lapen pou fè elvaj. Epi dè lò, nou kòmanse ap vann lapen. Ou kòmanse avèk yon grenn, kite m di yon pè, kounye a ou gen 400 pè ki disponib nan fèm nan. Egzakteman. Waw! Sa a se yon gwo bagay. Men, èske gen fanmi nan yo, tankou, èske gen kategori nan lapè? Menm jan nou konnen nan chyen gen plizyè fanmi, gen bouldòg, gen yon seri de lòt fanmi ankò. Èske se menm jan pou lapen an? Se menm jan pou lapen an, men nou menm nan fèm lapen Mamlad, nou espesyalize 3 ras, 3 kategori. Nou gen New Zealander a. New Zealander a se sa ki gen zye, w ap wè zye li, e pa egzanp si w ap gade la, w ap wè zye a woz. Wè. A e sa k nou wè ti zye woz la. A e li menm ki New Zealander a. Ok. Ok. E nou genyen Mini Rex. Sa a se yon Mini Rex. Ok. Ki diferans te genyen antre New. Wè zye a nwa, epi yon ti jan pi piti. Sa se yon ras, yon lòt ras li ye. Sa rele Mini Rex. Epi nou genyen Flemish tou. Nou gen jeyan Flemish. Jeyan Flemish lan, w ap gade sa la, se yon jeyan Flemish. Ou wè zye a nwa, e koulè blan, men zye a nwa. Kidonk nou menm nou espesyalize nan 3 ras. E sa ka rive, ou gen sa ki rele ibrid nan ras lapen an tou. E kidonk kon san mele, akoz de melanj de san, e kidonk sa rive ke li ba w diferan ras. Espas sa se espas matènite li ye. Se la ke w ap jwenn tout manman yo, tout mè pwodiktris yo. Pa egzanp, m montre w la. Sa se yon manman ki mizba, ki gen 3 jou depi l mizba. Ou gen 10 lapewo la. Wè. Ou nan nivo sa ou piti? Fè 10 lapewo. Oh, lè yo fèt yo piti konsa? Wi, pase li fè 10. Li fè 10 yon sèl kou. Se manman ki rache plim nan pou chofe li. Sa ou gen, sa ou apèn gen 3 jou. Sa se plim manman. Oh, wow. Kidonk tout espas sa yo se espas matènite yo, ka wè piti yo la avèk manman yo. Ok, ok. Men, ou pale de espas matènite, donk li evidan gon lòt espas ankò, e lòt espas la ki sa k ladann? Bon, nou gen espas pou mè yo ki bò isi. Sa vle di se, ou gen anpil mè ki pral, an nou avanse, eskize mezanmi. Ou gen mè yo, sa se manman. Lè nou di mè, sa vle di femèl sa yo, yo poko genyen, yo poko gen matirite. Di fèt ke yo poko gen matirite, ou mete yo la, men yo prè pou kwaze. Yo prè pou kwaze. Lòt bò a se manman ki ka fè pitit yo? Sa yo se manman yo ki deja fè pitit. Lòt bò a se manman ki deja fè pitit. Deja fè pitit. Sa yo se manman ki ka fè pitit men ki poko. Sa yo se manman ki ka fè pitit men ki poko kwaze. Oh. Ok. La se menm kategori yo? A, menm kategori yo. Ok, men kounye a, yon lapen, e lè l rive nan moman pou l ka repwodui, konbyen an mwayèn yon lapen ka fè yon sèl kou? Ok, premye pòte a, difèt ke matris lapen an poko devlope ase, premye pòte a, li konn an mwayèn antre 1 a 7 lapewo, an mwayèn. Ok. Kidonk, maj la, yon la 2, 3, antre 1 a 7. Men apre dezyèm pòte, ou gen dwa antre 8, 8 jiska 15 menm. Men, kounye, èske pa konn gen, èske pa konn gen pwoblèm antre yo? Oh. Lè y ap goumen, èske pa, pandan yo anpil konsa, èske yo pa konn goumen antre yo? Non, pou le moman aktyèl, yo p ap goumen. Se lè yo rive 3 mwa. Oh. Lè yo rive 3 mwa, sa ka rive w ap jwenn mal la, mal la ap goumen. Sa, nan tèm kinikilti a, nou rele sa konpetisyon. Sa vle di yo vin rive an konpetisyon. Pou pran kontwòl wayòm nan. Egzakteman. Kidonk la, pliske yo an konpetisyon, ou ka vin jwenn de frè ap batay, ap goumen. Oh. Men, avan 3 mwa, yo p ap goumen. A ki frekans yon femèl lapen fè pitit? Tankou èske se 2 fwa pa ane? E konbyen tan li pran tou lè l, m pa ka rele sa ansent? Lè yo kwaze, konbyen tan tilapi an fè nan vant li? Premyèman, yon femèl lapin ka ba w 4 a 5 pòte pa lan. E li pran l 28 a 33 jou pou li misba. E sa fè se yon animal trè pwolifik, sa vle di ke li pwodui pli rapid ke tout betay. Pa egzanp, sa se pipi, ou konn sa, sa se pipi lapen an. Oh, poukisa nou kenbe l? Poukisa nou konsève l? Ok. Pipi lapen an la, ou wè l nan boutèy la, la, li an fèmantasyon. E pipi lapen an li menm li ensektisid. Epi tout osi, li ensektisid, li medikaman, li angrè. Kidonk, e nan lapen an pa gen, e soupwodui nan lapen an pa pèdi. Nou eksplwate tout soupwodui lapen an. Nou eksplwate twalèt lapen an, nou eksplwate pipi lapen an. Kidonk nou fè yon apwòch biyo. Nou pa itilize pwodui chimik. Pa egzanp la, se, sa se yon espas, se yon klapye. Kote ke la w ap jwenn ras sa ke ou jwenn la, nou jwenn yon ras ki mikse la. E sa nou rele ibrid la. E lapewo sa yo, se lapewo ki gentan sevwe. Apre 2 mwa, nou sevwe yo, tout sa yo se frè e sè yo ye. Men difèt ke akoz de teknik ibrid la, w ap jwenn New Zealander la, w ap wè zye sa a. E sa se yon New Zealander, paske ou wè zye a woz. Epi sa a, ou wè zye a nwa la, sa a se yon Mini Rex. E la tout osi ou gen Flemish, ou gen sa yo rele jeyan Flemish lan, w ap jwenn li la tou. Sa yo se frè ak sè k la. E nan espas sa la tou, w ap wè yon mè pwodiktris avèk ti lapewo yo. E mè pwodiktris sa, mè sa se yon Mini Rex. Epi ou wè ti lapewo yo ansanm avèk yo la, e nan sal matènite a la. Men gon ti bagay, gon ti resipyan ki nan zòn sila a. Wi, sa son pipèt. Wi, sa son pipèt li ye, se ladan ke lapen an li bwè dlo. Li bwè dlo ladan, ou kap obsève lòt bò a la, w ap wè kijan l ap bwè dlo la. Wè, nan pipèt lan la. So, sa se ti piti yo k bwè dlo konsa oubyen se tout nou ba yo dlo konsa? Wi, se yo tout ki bwè dlo konsa. Ti piti yo, lè yo vin, wè kijan ti piti a pral vin bwè dlo la, wè, li pase epi li bwè dlo a. Èske vrèman si yon moun fè elvaj lapen, li ka viv avè l? Se yonn nan animal ki pwodui pi rapid, ki pi pwolifik e nòmal yon mè pwodiktris lapen ekonomikman e yon papa oubyen yon manman gen famiy monoparantal, pa egzanp ou gen 2 femèl lapen, ou ka jere lekòl pitit ou avèk li. E menm e nou toujou ankouraje dyaspora yo, nou toujou di yo konsa ke olye de tanzantan voye kòb bay moun nan, fè moun nan rantre nan biznis elvaj lapen, epi menm moun sa a l ap ka rive pou l kapab gen yon otonomizasyon ekonomik pou l pran swen fanmi li. Yeah, ou te pale de yon kras minimòm, yon ti kras minimòm ou ka kòmanse avè l. M ta pral poze w kesyon sa tou. Ki envestisman yon moun ta bezwen pou lanse nan biznis lan? Oh, imajine w, mwens ke 2000 dola ayisyen sifi pou w gen yon pè lapen, epi apre 28 e 33 jou, ou gentan depase sa w achte a. Paske premye pòte a, premye pòte a an mwayèn li ka ba w 5 a 7 lapewo. Waw. Men ann di yon moun achte lapen sa pou mwens ke 2000 dola, ki lòt ti envestisman l ka bezwen fè pou pèmèt aske lapen yo ka kontinye repwodui? Bon, tout tan lapen ap repwodui epi w ap fè kalòj, w ap fè klapye. E kidonk gen plizyè apwòch ke nou fè nan klapye yo, nan kalòj yo. Pa egzanp, tip de kalòj sa ou wè a, sa se yon tip li ye. Nou gen plizyè lòt tip ke nou genyen an tèm de nivo ekonomi moun nan. Si moun nan se yon moun ki abite nan zòn riral, nou gen klapye pou zòn riral, nou gen klapye pou zòn ibèn. Epi tout osi nou gen rekòmandasyon tou pou zòn metwopolitèn. Pa egzanp, rekòmandasyon sa yo se zòn ibèn avèk zòn metwopolitèn ke yo ye. Ok. Alò, zòn ibèn nan, kijan l ye, kijan l fèt, e poukisa se sa ki apwopriye a li? E raison d'être, e lè w ap fè elvaj la nan zòn metwopolitèn, ou pa gen ase de fouraj, sifizaman de fouraj. Moun sa yo pa gen sifizaman de fouraj. Kidonk nou gen egzanp lan la, e lè sa nou fè apwòch granile, ke nou gen moulen, nou menm nou metrize l de matyè premyè jiska la konsomasyon, e kidonk e nou transfòme, nou transfòme e matyè premyè yo an granile, e ki vin pèmèt ke moun nan, li pi fasil pou moun nan nouri lapen yo. Granile a se sa. Nou pase l nan moulen. Epi li bay sa. Lè sa si moun nan viv nan yon zòn ibèn, li abite nan yon zòn ibèn oubyen nan yon zòn metwopolitèn, li pa bezwen tanzantan. Sa se a la baz de mayi, e zèb elefan, e moringa, epi fèy bannann sèch. Sa se yon manje pou lapen an. Sa se yon manje pou lapen an. Ke nou pwodui nan fèm nan menm. Egzakteman. Men, ann di lapen yo rive nan moman pou komèsyalize. Pou fèm nan, èske nou gon mache egzak nou ekspoze pwodui sila yo? Ou sinon, kisa nou fè pou vann yo? E estrateji de maketing nou nan fèm nan, se nou nan TikTok, nou nan Facebook, nou nan YouTube, e nou gen yon lòt tip de marketing ki rele marketing de proximité. Sa vle di se pa referans ke yo rele nou, epi moun nan di w ke li bezwen, sof li bezwen lapen pou konsomasyon, ou dimwens li bezwen lapen pou l fè elvaj. Kòman nou ye ba, w ap travay? Wi, patwon. M ap pran swen lapen yo. Bon bagay, bon bagay. Se konsa. M ap ba yo dlo. La pase se yon bèt ki bwè anpil dlo, vire tounen fò yo kapab mete dlo pou yo. Ok, ok. Pase se yon bèt ki pè chalè anpil. Oh. Nan moman ki pa gen dlo, ou kapab pèdi lapen an. Ok, ok. Donk chak maten se ou menm ki jere pati sa nan fèm nan? Wi, chak maten, chak aprèmidi, nou ba yo manje. Nou pran swen yo e avan ke e lapen an li menm ou pa ka bay kenenpòt dlo, ou pa ka bay dlo sal, veso ke wap bay dlo a fò w konsilte avan pou w vide dlo ladann dekwa pou lapen an li menm pou li pa malad. Pa lè w bay dlo ki pa pwòp sa ka pote gen fyèv nan veso ki pa pwòp la. E manje tou lap manje a, fò w konnen kòman pou w ba li. Pa egzanp, lè wap bay zèb elefan, se pandye ou pandye zèb elefan. Ou sispandi zèb elefan anlè, epi pou li menm pou lap pran pou l manje l. Ou pa ka mete l atè pou li? Non, ou pa ka mete l atè, paske depi twalèt sou li, lap bay pwoblèm, lap malad. Fyèv ap pran l, e lè fini ankò, lè ke i ka twalèt sou li, depi i pran twalèt la, i pase nan zye l, l ap zye a l ap pèdi zye a, l ap vin anfle epi ou ka pèdi w ap pèdi lapen an tou. Waw. E se yon bèt ki, se yon bèt ki trè, ki trè pwòp, e jan ke li pwòp, jan ke li pwòp la, se konsa tou ou menm tou pou ou konpòte. Ou sipoze pran swen l. Wi. E se yon bèt ou pa ka parèt sou li an vyolans, paske se yon bèt ki renmen karès anpil. Ok. Wè, wè kòman li ye, li pa vyolan. Wè, wè. Ou kapab aji avè l konsa. E depi w kenbe l di, bon, w ap wè l ap elanse kout pye dèyè w. Ok, ok. Li evidan nou gen moun k ap travay, men konbyen moun nou genyen? Ki kantite moun nou genyen ki ap ede nou pran swen lapen sila yo? E nou gen 5 anplwaye dirèk, 5 anplwaye dirèk. E endirèk la se moun ki travay pa sezon. Pa egzanp, lè n ap fè, lè n ap fè preparasyon sòl yo, pou nou plante zèb elefan, pou nou plante mayi, pou nou plante bwa patat, pou nou plante moringa, sa yo nou konsidere yo kòm anplwaye endirèk. Anplwaye endirèk yo ka an maksimòm, depandamman de sezon an e ki espas de tè ke n ap prepare. Pafwa, si se 2 kawo tè, anplwaye endirèk yo ka nan yon maksimòm 100. Nou menm nan Fèm Lapen Mamlad, nou pa sèlman pwodui lapen, nou pwodui manje lapen yo tou. Pa egzanp, w ap gade la, wè sa, sa se zèb elefan. E zèb elefan jwe 80 pousan nan nitriman pou lapen an. E ou gen oliv la tou. Ok. Oliv, sa se fèy oliv, gen moun ki rele l fèy moringa. Se apwòch sa yo nou fè nan fèm lapen Mamlad avèk lapen yo. E oliv la se yon fèy ki vrèman rich e nan tout vitamin ke lapen an ta bezwen pou l manje. Kidonk, zèb elefan, nou gen fèy oliv, epi nou gen yon apwòch agwopastoral tou bò isi an la. Pa egzanp, lè w vin la a, nou genyen, w ap wè fèy bannann nan, w ap wè fèy papay la, nou gen bwa patat la, nou gen fèy kann, e nou genyen fèy gwayav. Kidonk, se la nou te pale de sa ki rele espas sa, se yon espas agwopastoral. E agwopastoral la nou marye, gen yon apwòch ki fèt antre nou menm kòm imen avèk lapen an. E nou menm nou manje patat la, lapen an nou bay bwa patat la. Nou manje bannann nan, lapen an fèy bannann nan. E nou manje papay la, lapen an fèy papay la. E nou manje kannasik la, lapen an fèy kann nan. Nou manje mayi a, lapen an fèy mayi a. Kidonk, se apwòch sa, se yon apwòch agwopastoral ki trè ekonomik pou peyizan yo, ki trè ekonomik pou elvè yo. Kidonk, si w pwodui nan jaden an, yo pa pèdi sa ankò. Nan lapen an, pa gen anyen ki pèdi, tout si w pwodui yo eksplwatab. Nou aplike angrè a dirèk la, nan bannann nan. Ou wè sa se yon rejim bannann miske. Ou wè se akoz de angrè natirèl la nou aplike, ki se twalèt lapen an, ki pèmèt ke w ka jwenn tout pat sa yo nan yon rejim bannann miske. Waw. Sa se yon rejim bannann miske. Sa se yon rejim bannann miske ki ba w tout pat sa yo. Akoz de angrè a. Akoz de angrè a. Angrè natirèl biyo. Waw. Sa a se yon bannann frans. E ou ka wè nan nivo ke bannann nan bòn sante la, l ap sòti la avèk tout pat sa yo. Bannann nan trè wo. Gwo bout tonton pye. Egzakteman. Èske se konsa natirèlman l donnen oubyen? Wi, bannann frans lan se yon bannann depandamman de la nan lin ke li plante a. Espas sa a se fèm, ekstansyon fèm Lapen Mablad. Se la n ap elaji nou. E jan nou di a, lapen se yon animal ki pwovoke devlòpman andojèn. Nou te kòmanse avèk yon pè lapen, epi aprè nou vin adisyone 7 femèl, e la nou nan mwens ke 1 an, nou depase 400 lapen. E se lapen an menm, se syans kinikilti an ki pèmèt ke nou menm nou rive jounen jodi a nan fèm 3 kawo tè, yon espas de 3 kawo tè ke nou klotire, e se la ke nou pral elaji. Pa egzanp, ou wè la, se ap tout sa ou ap gade la, sa yo se twalèt lapen an. Nou fè 2 bagay avèk twalèt lapen an nan fèm nan la. Se avèk twalèt lapen an nou trete tout bwa ke nou genyen la, se avèk li nou trete tè yo, se avèk li nou itilize l kòm angrè, e dezyèmman nou itilize l kòm te. Paske bwa yo wè la, se nou menm ki rebwaze espas sa a. Nou rebwaze espas la, nou fè yon apwòch andojèn, e nou itilize te lapen an, kidonk nou fè, nou pran matyè lapen an, epi nou fèmante li, epi nou awoze dèyè pye bwa yo ki pèmèt ke nou, nou mwens ke tan, ou wè kouvèti vejetal sa ke nou genyen la a. Nou pral gade tou si n ap mache avèk mwen pou nou wè kote ke nou genyen, nou stoke pipi lapen yo pou pipi lapen yo fèmante, e se avèk pipi lapen an, se li menm nou itilize menm pipi lapen an, e nan kad devlòpman dirab, nou itilize menm pipi lapen an, nou pa itilize pwodui chimik, nou itilize pipi lapen an kòm yon angrè natirèl, yon ensektisid natirèl pou nou kapab aspèje plant yo ke nou genyen nou plante la a. Ok, bon bagay. Donk sa se pipi lapen yo. A, pipi lapen yo. Wè, pipi lapen yo la. La sa yo gentan fin fèmante. Sa vle di yo prè pou itilize. E mayi ke nou plante, zèb elefan ke nou plante, papay ke nou plante, bannann ke nou plante, se avèk pipi lapen an nou itilize kòm angrè natirèl ki konsidere sou-pwodui ke lapen an bay, epi avèk li menm nou fè apwòch natirèl. Avèk pipi lapen an tou e twalèt lapen an tou. Nan 6 mwa n ap travay sou yon aparèy ki rele biyodijestè. Biyodijestè a avèk pipi lapen e twalèt lapen an, nou pral fè sa ki rele gaz metàn. E gaz metàn nan, li menm jan avèk gaz pwopàn, men li pi efikas ke gaz pwopàn toujou. Li fè menm bagay la tou, non? Li fè menm bagay la. Kidonk, sa pral, peyizan yo pa pral koupe bwa ankò. Paske yo menm menm nan fèm Lapen Mamlad, nou pral aprann yo kòman ke yo menm yo kapab fè yon ti machin biyodijestè, epi avèk menm pipi lapen an, menm twalèt lapen an, se li menm ka pral transfòme an gaz metàn. Donk, jan w di la, donk, nou pa sèlman rete nan pwodiksyon lapen, nou pwodui lapen, men nou vle kontribye kòm yon, nou vle fè pati yon ajan de devlòpman nan kominote a tou. Wi, jan n di an, paske lapen an se yon syans ki fè yon apwòch non pa devlòpman egzojèn, men e devlòpman andojèn, kidonk, syans lan menm, li vin pou l devlope w. E w ap fè kinikilti, w ap fè elvaj lapen, depi w metrize syans lan, se syans lan menm k ap devlope w. Li menm k ap di w sa pou w fè, li menm k ap di w kòman pou w kreye enfrastrikti a. E se li menm k ap di w li esansyèl pou plante sifizaman de bannann, sifizaman de patat, sifizaman de. Kidonk li menm menm l ap devlope w, li menm k ap fè pwogrè ansanm avè w, li menm k ap koz ou pwogrese. L ap pwovoke w vè le pwogrè. Nou gade nou wè e pou n nouri lapen yo. Waw! Se sipè enteresan. La e fèm sila ou di se nou menm ki rebwaze l. E konbyen tan li pran nou pou pye bwa a rive nan nivo sa? E 2018, 20, 8, 8 mwa, e 8, 8 an. 8 ane, pye bwa a gentan rive nan nivo sa? 8 ane, nan 8 ane ou gentan gen espas sa ou gen la. Waw! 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 Se sipè enteresan, men antretan, kisa nou gen ladann? Kisa nou gen ladan kounye a? W ap gade la, w ap gade la, an nou avanse. Nou gen mayi. Wè, nou gen mayi. Nou gen zèb elefan. Menm zèb ki anba nan. Menm, egzakteman. Nou gen zèb elefan. Epi nou gen bannann. Ou ka wè la, menm plan bannann nou gen la. Oh, ok. Paske nou nan sezon de mas a septanm, se peryòd ke nou plante. Kidonk lè sa a, se lè sa a nou mete tout danre yo anba tè. Kidonk la, nou gen anpil plan bannann la, nou pral plante. E jan n te di oparavan, apwòch agwopastoral la, e fèy bannann yo pou lapen yo, epi bannann yo pou nou avanse. Pou n manje. Pou n manje. Bon bagay. E donk la, n ap eseye dekouvri fèm nan. E nou ka wè gen anpil pye bwa ladan l. Gen mayi ke aparaman ou fèk plante la. Wi. Men, antanke lidè espirityèl, paske lè w t ap prezante ou te di ou se yon apot, ou fè alizyon plizyè fwa avèk Dye, avèk de pasaj biblik. Kote koneksyon sa a ant espirityalite avèk devlòpman sa a soti? Oubyen kisa ki enspire w, donk, antanke pastè, paske jeneralman an Ayiti, majorite pastè yo plis fokis a des activités spirituelles. Yo pa twò wè, yo pa twò konsidere tankou fè jan de bagay sa yo kòm yon devwa oubyen kòm yon bagay tout Ayisyen ta sipoze fè. Kote ide sa soti? Antanke pastè pou deside enplike nan tout aktivite sosyal oubyen tout aktivite ki petèt ka pèmèt aske zòn nan devlope? Bon, mwen menm sa choke m pafwa paske premyèman kòm se nan peyi etranje, Ozetazini, se la m t al lekòl teyoloji. E m jwenn kesyon sa yo souvan ann Ayiti. E, men sa choke m yon fason paske pliske se lòt bò m te al lekòl teyoloji, se pa konsa yo aprann nou. E nou gen yon devwa, nou gen yon devwa a de volè. Nou gen yon devwa espirityèl e nou gen yon devwa sosyal. E lè limyè a desann, konesans wayòm nan desann, ou se yon fils du royaume. E si zòn nan pa gen dlo, se ou menm ki pou priye pou Bondye ba w entelijans pou zòn nan kapab gen dlo. Si zòn nan pa gen manje, se responsablite legliz li ye. Paske se legliz ki an koneksyon e ki genyen yon relasyon divin e yon relasyon terès pou kapab sovgade yon nasyon k ap travèse yon kriz. A la manyè de Jozèf, Bondye pèmèt ke Jozèf rive an Ejip, e Ejip rive nan pozisyon ke wa Farawon fè yon rèv, yon revelasyon ki pwal abouti a pwojeksyon ekonomik Ejip. Men se Jozèf, antanke yon òm espirityèl, ki te gentan prepare, fè preparasyon an pou Farawon, ki pèmèt ke lemond antye pa t mouri pa famin. Kidonk, difèt ke mwen menm, baz de done revele ke 6 milyon Ayisyen pa ka manje, ou gen plis de 99 pousan Ayisyen ki an defisyans pwoteyin, e la Bible di, Les œuvres de l'Eternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Kidonk, nou menm antanke pitit Bondye, antanke fils du royaume, li trè enpòtan pou nou rechèche solisyon a pwoblèm. Donk se sa ki mennen w antanke pastè, ou deside enplike w nan tout aktivite sosyo-ekonomik sa yo. Egzakteman. Paske depi 2000, nou t ap preche ann Ayiti nan domèn evanjelizasyon. Men, chak ane nou wè to enflasyon ap moute, to de chomaj la ap moute, epi to de ensekirite alimantè la, l ap moute. Kidonk, nou pa ka sèlman di moun nan ke Bondye renmen w, Jezi renmen w, e san ke nou pa aprann yo. Pa egzanp, nou genyen temwanyaj e nan lekòl ke nou genyen, paran yo, lè nou fè reyinyon paran ansanm avèk yo, lekòl la se yon lekòl gratit li ye. Timoun yo rantre de king jiska sizyèm ane san ke yo pa peye 5 gob. E yo manje tou san ke yo pa peye 5 gob. Men m di paran yo, pou n sovgade fiti timoun yo, pliske lekòl la se nan sètifika l rive, pou n sovgade fiti timoun yo, nou aprann paran yo kòman pou yo rebwaze tè yo. Nou aprann yo kòman pou yo plante. Lè timoun sa a rive 18 an, inivèsite e timoun sa yo gentan garanti. Paske lè w ap gade nan espas sa la, nou menm nou gentan rebwaze, nou gen yon efektif de 5000 pye bwa ke nou gentan e plante nan zòn Mamlat. Antanke pastè. Egzakteman. Donk, m panse ke Ayiti se youn nan peyi nan Karayib la ki gen plis moun ki relijye, men ki gen plis pwotestan ladan l. Si tout lidè sila yo, si tout pastè sa yo ta petèt pran menm desizyon avè w, enplike kretyen yo nan aktivite sosyal sa yo, donk fè yo konnen peyi a se pou nou li ye, se nou k pou chanje l, men fè moun yo plante pyebwa, oubyen pratike agrikilti, de bagay ki ka bay lajan, se sur nou te ka gon pi bon peyi oubyen avni peyi a te ka garanti. Non, nou menm, m toujou di sa, kote m pase, kote m preche, se sa m pwone nan mesaj mwen. M preche yon mesaj a double volet. Wi, et nous avons justifié par le sang de Jésus. Sa se yon fòm de jistis. Men li a se ce qu'on appelle justice transisyonèl ki pa mansyone nan Bib la kòm jistis tranzisyonèl, men nan Bib la nou wè ke apôtre Paul revele l e li di e kòm li di Dieu, Dieu de justice et par la justice de Dieu et de notre Seigneur Jésus-Christ, que la grâce et la paix vous soient multipliées par la connaissance de Dieu. Kidonk, jistis ke nou resevwa pa le sang de Jésus an, men gon jistis ke nou sipoze resevwa ki baze sou verite. La Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Kidonk, lè ke ou pa ka manje, ou pa afranchi, ou nan prizon, ou nan prizon de cho e de, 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 e prizon sa a son prizon ke ou prive de manje. E sa pral pèmèt ke ou fistre, sa pral pèmèt ke ou fè de maladi ke ou pa ta sipoze fè. Pa egzanp, gen anpil moun ki fè èni, se paske yo pa manje. Gen anpil moun ki fè, e, ki fè, e, sa nou rele, e, ki fè, e, H. pylori. Ki fè asid, ki fè H. pylori. Tout sa yo, se paske moun nan pa manje. Men se pa pou sa Bondye kreye nou. Li di jistis tranzisyonèl la trè enpòtan pou nou menm, pou nou fè apwòch sa a, paske Bondye, se nou menm li bay responsablite a antanke reparatè dè brèch, e brèch la vrèman gran ann Ayiti, kidonk nou ankouraje tout òm espirityèl yo pou yo kapab vizite aspè sa a biblikman palan, pou nou avanse, pou peyi a soti nan ensekirite alimantè ke l ap travèse a. Ke zòn sa a nou wè la, nou ladann nan, li rele Bellevue. E se yon zòn vrèman agreyab, e gen yon panorama, sipè panorama nan zòn sa a. Men nou te estime pa rapò a konsta ke nou te fè nan zòn nan, e to analfabèt la te vrèman wo nan zòn sa a. Kidonk nou gen anpil timoun ke nou te rankontre nan zòn sa a, ki gen 18, 19, 20 tan. E lè w kesyone timoun sa yo, ou mande yo ki kote yo te al lekòl, yo di pastè, e afè lekòl la nou pa t janm al lekòl. E an 2002 nou te lanse yon pwogram e alfabetizasyon ki te baze sou Jump Start. E Jump Start la, sa sa vle di, e pou nou te sansibilize e timoun yo avèk paran yo. Nou te marye timoun yo avèk paran yo ansanm pou nou te aprann paran yo li e ekri. E lè yo te vin wè angouman an, pen de lenstriksyon an ke yo te resevwa, sa te vin pèmèt yo ankouraje yo pou yo te voye timoun yo lekòl. Se pa yon bagay ki te vrèman fasil oparavan. E lè timoun yo vin lekòl, fòk ke nou te alawotè de pèmi de fonksyònman avèk edikasyon nasyonal. E timoun sa yo, lè yo vin lekòl, yo vin lekòl, gen sa k vin lekòl 2 jou pa semèn, gen sa k vin lekòl 3 jou pa semèn. Kidonk la, nou oblije fè yo reyinyon parantal entansif avèk paran yo pou nou konn pwoblèm nan. E nou vin reyalize ke apwòch antwopolojik la pèmèt ke Ayisyen, anpil nan peyizan yo, pliske yo pa t al lekòl, yo vin pa twò konsyan de timoun nan pou l al lekòl, pou l ta reyisi rive o nivo e fini etid klasik li, rantre nan lekòl segondè, epi abouti l pou l acheve yon diplòm o nivo inivèsitè. E kidonk la nou te fè yon sansibilizasyon avèk paran yo, fè yo konprann ke bon, nou ka konprann sa, e wi, timoun yo ede nou travay tè a vrèman, lè nou kesyone yo, nou di sa k fè nou pa voye timoun yo lekòl jedi, vandredi, e yo di e pastè se avèk timoun yo pou nou fè travay latè. M di oke, nou ka konprann sa, men silvouplè, lekòl la se yon lekòl legal li ye, Edikasyon nasyonal mande nou ke nou sipoze dispanse yon nonb dè pou nou ka dispanse kou a pou timoun yo byen resevwa l afen ke pou nou kapab abouti a yon rezilta e trè pozitif. E fòk nou voye timoun yo lekòl 5 jou pa semèn. Bon, vrèman vre, aprè yon peryòd de sansibilizasyon, sa te rive fèt. E jounen jodi a la, nou gen prè de 2002 a 2026, e wè konbyen tan ke nou genyen, nou gen 24 an degzistans. E rezilta ke nou bay, nou gen timoun ki o nivo inivèsitè, nou gen timoun ki gentan rive nan faz kote yo gen pwòp famiy yo, yo rantre nan le chan di travay, gen sa ki agwonòm, nou gen rezilta agwonomi, malgre ke e lekòl la rive nan faz sètifika, men gen anpil timoun ki ta anvi kontinye, nou asiste yo pou jiskaske yo fini inivèsitè yo. Ok pas, ou deside lanse lekòl la, bon nou ka fè yon ti mache, gade anviwònman kote lekòl la ye. Kidonk se yon lekòl ki gratwit, timoun nan pa peye 5 kòb, epi tout osi li pa peye pou l manje tou. E se la nou fè apwòch la, pa egzanp nou gen yon pwogram la 2026, 2027, vi a ensekirite alimantè egi ke Ayiti ap fè fas avèk li, nou fè konsta nou gen plizyè timoun ki fè kwachyòkò, ki vant yo gwo lè yo vin lekòl, cheve yo wouj, E se sa k fè nou pral enplemante e bouyon lapen e anndan kantin skolè lekòl la. Kidonk timoun yo ap gen bouyon lapen ke yo bwè e lapen an e yon moun ki sipòte fèm lapen Mamlad, ou sipòte agrikilti dirab pou sipòte e sipòte e pwodui agrikòl, pwodui lokal, pou sipòte pwodui lokal e tout osi pou sipòte edikasyon Ayiti pou pèmèt ke nou kapab nouri timoun yo plis, pou yo kapab an bòn sante e pou sipòte devlòpman dirab. Donk la n ap gade a se lekòl la e ou di ou lanse, lè w lanse li te difisil pou w avanse e men ann pale de travay oubyen sèvis ke w ofri lekòl la, konbyen sal de klas ou genyen, kòman efektif la ye 24 an aprè? Nou gen 7 sal de klas, yon bibliyotèk avèk efektif la nou nan 300 elèv. Waw! Ki prensipal rezon ki te motive w pou di a e fò m fonde lekòl sa? Pa sèlman fonde, e fò m fè l gratis. Bon, si nou enspire pa labib, e labib li nou fè savwa o kòmansman etè lapawòl, e kan on parle de la parole, on parle de l'éducation. E la parole était avec Dieu, kidonk l'éducation était avec Dieu. Et la parole est Dieu. Kidonk, e preche moun nan levanjil, e li pa gen kapasite pou l li lapawòl, kòman moun sa pral grandi? Kòman kominote sa pral grandi? Kidonk lapawòl se lalimyè, lapawòl se lentelijans, lapawòl se lasajès, lapawòl se lekonsèy. Kidonk san vèti sa yo, ou pa ka gen yon kominote, ou pa ka gen yon peyi, ou pa ka gen yon fwaye. Kidonk se yon bagay, se yon manda espirityèl ke li ye pou nou menm. E pou nou rantre, pou nou met men nou nan pat la, pou nou wè kòman ke nou ka sovgade jenerasyon sa a, ni o nivo mantal, ni o nivo entèlektyèl, ni o nivo akademik, e ni o nivo espirityèl. Kisa ki te fè w deside kite Etazini pou tounen viv ann Ayiti? Monchè, se yon ve m te gen a Jezi, pèsonèlman, ki se pa fè pati de temwayaj lavi mwen. E papa m se te yon ansyen vodouyizan. E m fè pati de senkyèm jenerasyon vodouyizan. E dè lò ke m asepte Jezi a laj de 24 an daj, e papa m, m pa ka di ke yon pè, la Bib di, si papa w ki papa w, ou mande l yon wòch, ou mande l, eskize mwen, ou mande l yon pen, li pa ba w yon wòch, e Bondye ki nan syèl la. Kidonk, papa m, an tèm de konparezon, se yon moun ki achemine nou nan edikasyon trè to, ki fè anpil efò pou edike nou. E m pa ka sonje yon jou ke m fè papa m yon demann pou l pa agreye l avè m. Kounye a m pral poze tèt mwen kesyon, yon moun konsa, lè m gade m wè le goût du salut, m wè kisa Jezi fè pou mwen, m te mande Jezi, m te di l konsa ke si l sove papa m, m ap retounen Ayiti. E se sa k make mwen. Bondye fè sa pou papa m an 99. Epi 2000, vrèman, m rantre Ayiti, m kòmanse preche levanjil ann Ayiti. Epi dèlò, n ap devlope tout etap sa yo ke nou rive nan faz edikasyon, faz devlòpman e faz agrikilti. Men, ok, se vre ou rantre pou preche levanjil, men kote ide e pou kontribye nan devlòpman peyi w la soti? Kote ide sa soti? Ide sa, mwen menm, m pati depi lè ke m te gen 17 an daj. Kidonk, m te gentan rantre nan high school Ozetazini. E gen anpil klas ke m te genyen nan high school, ou marye klas la, ou marye klas la ansanm de teyori e pratik. Sa vle di ke fò w al nan laboratwa. M sonje yon klas ke m te genyen ki te rele ekolojik. E yo aprann nou sa ki rele jesyon dè dechè. Kidonk depi a la baz yo aprann nou jan de bagay sa yo. Kidonk ou leve nan yon sosyete kote ke ou reyalize tout bagay gen valè. Yo te menm moutre w valè fatra. E lè ke ou plis nan karyè pwofesyonèl mwen, mwen se yon ajan imobilye Ozetazini, m gen 28 an nan domèn nan, plis mwen yon teyolojyen, e lè m gade m wè kontribisyon levanjil fè nan devlòpman peyi oksidantal yo, tout peyi oksidantal yo ki devlope, yo devlope se labib yo itilize pou yo devlope peyi yo. Se syans sa yo itilize. M di poukwa pa mete syans sa a la dispozisyon Ayiti. E kidonk, nou pa sèlman fè teyori. Tankou si w ap pale de òm tankou Menm Martin Luther King, ki te yon pastè, ki enspire nou nan sa ki rele jistis sosyal, ki enspire nou nan sa ki rele jistis tranzisyonèl. E Martin Luther King kòmanse dan lèzane 1900 avèk jan de refleksyon sa yo. Men, ann Ayiti, ann Ayiti, nou pran endepandans depi 1803, nou pa janm tande de lidè ap pwone refleksyon sa ki baze sou jistis tranzisyonèl. Kidonk mwen menm, konsyans mwen pwodui nan yon peyi ke m evolye, Ozetazini, poukisa nou pa mete jan de refleksyon sa yo a la dispozisyon peyi nou, paske mwen menm se Ayisyen natif natal, malgre ke m depanse anpil tan mwen, m veki plis tan mwen, e m gen 53 zan daj, e m fè premye pitit mwen gen 30 an, dènye pitit mwen gen 27 an daj, e kidonk, Pou le moman aktyèl, kriz ke m wè Ayiti ap pase, paske m fè eksperyans an Afrik, m fè eksperyans nan plizyè peyi an Afrik, e m fè eksperyans Sendomeng, e lè m gade m wè nan nivo Ayiti rive la a, nan yon nivo prekè, poukisa m pa bay tèt mwen? E m gen yon gwo otè ki di, s'investir pour investir. So, premyèman, m envesti tèt mwen nan domèn espirityèl, nan domèn liberasyon mantal, e nan domèn edikasyon e nan domèn devlòpman andojèn pou Ayiti kapab vrèman respire yon nouvèl è de destinée. M vrèman apresye pati ou eseye antre nan konvèsasyon nou an. Kijan w panse chak sitwayen, kisa w panse chak sitwayen ka fè pou pèmèt aske nou gon pi bon Ayiti demen? Paske w te di l trè byen, chak moun gon pyon a poze. Kisa w panse, ki wòl Ayiti, bon, ki wòl Ayisyen ta sipoze jwe pou nouvèl Ayiti a? Wòl Ayisyen an se de men sa yo Bondye ban nou. E de men sa yo, epi Bondye ban nou yon sèvo, li ban nou yon tèt pou nou domine, e li ban nou yon men, de men pou nou travay. E Salomon e eksprime sa nan Kantik dè Kantik, chapitre premye vèsè 6, e li di, se te yon pwofesi paske Salomon pa t janm travay tè. Li di, akoz ke frè e frè m yo pa jalouzi, yo pèmèt ke m ap travay chan yo pou yo, men chan pwòp chan pa m, m pa ka travay li. Kidonk pwòp chan pa Ayisyen, se Ayiti li ye. Li pa Kanada, li pa Lèzetazini, li pa Lafrans. Kidonk nou dwe, se yon devwa, se yon devwa sakre pou n met men nou pou chak grenn Ayisyen endistenkteman, pou n met men nou nan pat la, pou n wè kòman nou ka retire Ayiti nan nivo Ayiti ye la aktyèlman la. Waw! Se sipè enteresan. Daprè sa konsta pèsonèl ke m fè, m idantifye manke gen pyebwa nan zòn sila a. Sa k pase? Èske se koupe yo koupe yo? E ki demach antanke lidè lokal ou fè pou plizoumwen ede avèk sitiyasyon sa a? Bon wi, e vi a elvaj lib la, nou gen yon elvaj lib vrèman ki trè, ki trè wo e nan zòn sa a. Elvaj lib se lè moun yo gade bèt, yo pa mete yo nan kòd. Lè moun yo gade bèt, yo pa gen kloti pou yo, e kidonk bèt yo ale, yo manje e jaden yo, e menm plant ke yo plante pou rebwaze espas la, bèt yo, yo mare bèt yo ladan l, e bèt yo manje plant yo, e se sa k fè l difisil pou nou menm pou nou reyalize sa. Men se yon bagay n ap travay sou li, e an tèm de sansibilizasyon, pou nou wè kòman ke nou kapab rive e metrize sa. E an 2014, nou te plante 3000 e pye krispen. E ou ka gade lòt bò a la, w ap wè ke e prèv kote ke yo kòmanse evolye trè e Sa k rete yo. Sa k rete yo vrèman ap evolye. Paske bèf la manje krispen an. E se yon plant, se yon plant bèf manje li. Epi tou se yon plant medisinal li ye tou. Men sa k rete yo la a, n ap travay pou nou wè kòman ke nou ka kreye yon kolektivite de sansibilizasyon epi pou nou ka rebwaze zòn nan. Byen pas, ben nan espas sila, e nou ka gade, ou pa sèlman gen lekòl, men ou gon yon legliz ki nan zòn nan tou. Wap mache. Wi, nou gen, sa se espas legliz la. Ok. E La se espas legliz la m gen. Ou ka tande la se yon peryòd. Jou sa se jou moun yo rankontre pou yo priye. Ok. Gen moun k ap priye la. Ok. Egzakteman. Sa se espas legliz la? Wi. Alright. Nou rive nan dènyè liy dwat avèk Pastè Alain nan konvèsasyon e nou gen avè l, oubyen nan diskisyon nou gen avè l, eksperyans n ap fè avè l jodi a nan Marmelade. Nou vizite fèm ke li genyen, kote ke li genyen plis pase 400 pè lapen. E li gade, li vle sitou kontribye nan sante ayisyen. Pa sèlman lapen, li genyen yon espas kote ke li bwaze, li rebwaze, li plante mayi, patat avèk anpil lòt bagay ankò. E sitou sa k plis enteresan, se lekòl ke li menm li enplante nan yon lokalite ki, m ka di ki andeyò, kote ke ki manke jwenn sèvis e fondamantal yo, li deside enplike nan sa. Men kesyon m anvi poze w, kòman, kote w jwenn sipò pou w deside fè lekòl la gratis? Paske m konnen fè yon lekòl li koute, paske fò w peye pwofesè, e yon ta de bagay. Kijan ou jere pati sa pou pèmèt aske paran yo pa bezwen peye? Wi, nou pa janm rive nan faz sa pou nou pa voye yon gwo remèsiman a la famille Doktè Georges Fabre. Aktyèlman, Christian Life Restoration Center ap dirije pa Doktè Yolette Fabre. Se gras a moun sa yo e legliz sa nou kapab di e enstitisyon sa kanpe. E doktè, le feu doktè Ulrick Pardo. E tout osi nou genyen e doktè Lord Michael Hurt, Sakal Global Nations. E n ap di mèsi tou avèk e The Power of Love and Hope e ki sipòte nou tou. E men yo sipòte nou nan mezi ke yo kapab, byen si, paske pou le moman aktyèl, pi gwo defi ke nou genyen la a, nan kriz ensekirite Ayiti ap pase la a, se sekirize lekòl la. Kidonk nou ta renmen plis men, plis sipò pou nou sekirize lekòl la, pou nou kapab kontinye e konkretize pwojè ke nou genyen o nivo entèn lekòl la, an tèm de plis pwofesè, plis elèv, paske pafwa nou konn pa ka resevwa elèv yo lè yo vini, paske nou pa gen ase de sifizaman de fon pou nou fè sa. E si yon moun ta renmen sipòte nou, yo gen dwa Zelle nou nan 561 509 44 67 e òganizasyon k ap moute a rele The Power of Love and Hope. Kidonk se sa k ap moute e pou ou bay kontribisyon w deja nou di w mèsi, ke Bondye beni w nan sipò ke w ap sipòte nou menm. Men si yon moun bezwen konekte avèk sitou fèm ke nou genyen an, epi konekte avè w, kòman yo ka fè sa? Sou rezo yo, ki rezo epi Bon, e konekte avèk fèm nan, se e nan Facebook, sou Facebook, e se fèm, y ap jwenn nou sou fèm Lapin Mamlad sou Facebook. Epi yo gen dwa kontakte nou tou nan WhatsApp. E nimewo WhatsApp nou se 33 50 27 94. E nou gen yon dezyèm nimewo tou, yo ka kontakte nou nan 44 37 15 92. Wi, swit a tout sa ke nou te wè, nou te eksperimante nan fèm Lapin Mamlad, premyèman nou te wè ke se te yon andwa ekolojik, paske apwòch nou nan fèm Lapin Mamlad se yon apwòch 100 pou 100 biyo. Kòm ou te wè zèb elefan, mayi a, poukisa nou plante mayi a, objektif bannann nan, objektif papay yo, objektif bwa patat yo, e objektif fèy gwayav lan. Men jodi a, aprè tout eksperyans ke nou fè, nou wè kòman nou elve lapen yo, kòman nou rantre nan faz repwodiksyon pou lapen an, kòman nou pran swen lapen yo. Men kounye a la, pwodui final la pou nou, nan fèm Lapin Mamlad, kòm nou menm, nou travay de matyè premyè jiska matyè final, jiskaske l rive sou tab la. Enben, pwodui final la se sa. Nou di la, nou gen lam. Nou gen lam, epi nou gen bannann. Egzak. La, nou gen diri. E nou gen diri, nou gen sòs pwa. Sòs pwa nwa. Sòs pwa nwa trè rich an fè. Epi nou gen ti pikliz nou. Epi sa, sa se yon ti sòs aperitif, sòs lapen. Sa se yon sòs lapen, sa fèt avèk grenn lapen tout osi. Waw. Bon, la, premye fwa m pral fè eksperyans goute lapen an. M vrèman pa ka tann pou m degiste. Ou manje lapen deja? E premye fwa? Ou se moun Mamla tou? Oh! Ou nèg Mamla tou poko manje lapen? M prezan, misye se kouzen mwen, se agwonòm, ansyen direktè depatmantal agrikilti Latibonit. Oh! Ok, nou gen plizyè zanmi avèk nou, pami yo se zanmi sila. Ou premye fwa tou? Oh wow! Bon bagay! E ou menm zanmi, kòman ou ye, anfòm? Ou avè nou sou lapen an la wi, sou tab la pou nou manje lapen e kòman ou rele? Mwen se Amison Winsley, mwen fèt Mamlad, menm si m pa grandi la men m panse ke. Nèg Mamlad. Nou gon ti zanj avè nou tou. Anfòm cheri? Ou pral manje avèk nou? Alright! Bon, nou pare wi la. Pas nou pare wi. Ok. Kòman w wè vyann nan? Li gou? Ou renmen l? Kòman w wè bagay yo? Premye fwa w ap manje vyann lapen, kòman w wè bagay yo? Mwen se la premye fwa m ap manje. E li gen tandans pou li ta ba ou, pou li ta rapwoche de vyann kabrit, men w ap wè gou yo pa menm. Sètadi w ap gade, lè ou gon vyann kabrit w ap manje, ou wè sa, gon bagay m konstate anndan la, menm lè ke ou wè li an jan, ou wè ti fil yo parèt, men vyann kabrit la gen tandans pou l kole nan dan w, sa li menm, ou wè l fen. Bèl deskripsyon. Oh, ok, ok. Mwen menm se yon abitye, e m konsyan de savè vyann lapen an. Savè a totalman diferan de tout lòt vyann ki egziste. E paske mwen menm m pran l nan bouyon, m pran l nan soup, m pran l nan taso. E son savè menm lè ke lapen ap kwit, sant ke l ba ou la, l di w konsa ke l nan zòn nan. E jan n sot di oparavan, imajine w menm pwodui yo fè pou bann, se avè a baz de vyann de lapen yo fè l. Sa di mesye ki marye yo, gen bagay pou nou la. Mesye ki marye yo la, monchè vyann lapen an la, l ap mete w, l ap met gason sou ou. E tout osi tou, ou gen omega 3 ke vyann lapen an genyen. Omega 3 se yon bagay ke ou jwenn nan pwason. Men se lapen ki se yon èbivò ke li ye, ki genyen omega 3 ladan l ki bon pou sèvo. Epi l gen yon lòt konpoze chimik tou ki rele kolin. E C-H-O-L-I-N-E ki bon pou sèvo a tou. E vitamin D, se yon vyann ki rich an vitamin D. Se yon vyann tou ki gen selenyòm ladan l. Sa vle di se yon vyann ki fè yon prevansyon pou moun ki pa vle fè kansè. Paske li gen selenyòm ladan l. Selenyòm nan bon pou moun, pou yon sòt de prevansyon pou selil yo, pou l kapab detoksifye selil kansere yo nan kò ou. Non pa vyann nan gou, li trè apetizan, men tout osi, vyann sa a, li restore tout 12 sistèm kòporèl.